Yo lwen, lwen, lwen nan lari konsa. Ou mèt kwè mwen pa rekonèt nou mèt kwè mwen. Men non, m pa bezwen rekonèt ou, ou se Ayisyen parèy mwen. Kòman sa ye? Non, e ou menm, m ap mande kòman sa ye. Sa w genyen, ou tèt ou fè mal? Men kisa k pase menm? Ki pwoblèm ou? Mwen menm, jis poze m ap reflechi ak lavi. Bon, ou konnen lavi a fè w men sa w gen egzakteman? Mwen m te tou bezwen. Ey, fò poze wi. M pa konn lanmou non. Nan zòn, nan zòn genlè li pi mal. Li pi mal li menm. Ey. Ou pa ta pedal. Ou menm sa te konn lakay la talè, e pa t sifi. Wi, ou pa okipe w. Yo, yo te fè manzè pale lang li lòtbò a, papa, yo fè manzè vin Paske lakay li li ye, ou ta dwe bay, isi yo pa sèten moun bay fi kou. Ou la, yo fè staff la pa okipe l. Ayisyen, Ayisyen, ey. M deja wè ki moun li ye. Ou vin lwen, madanm. Pa pran lanmou la, non. Pa, pa bay kou non, baz. M ta fè w bon baz. M ta fè w bat mwen. Ou bay lapolis, m ta fè w bat mwen. Ou mèt kite pale, ann pa okipe, pa okipe, pa okipe. Se kwa la mairie la tomat. Pa okipe, kite pale, kite fi a pale, monchè. Paske pa jwe a fi. La kochon. Pa jwe a fi, pa jwe a fi a men kite fi a pale. Gade li. Kite fi a pale. E ale, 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 ale. Nou pa ka wè w ankò. Nou pa ka wè w nan vil ankò, mèt ale. Bon nou menm, menm, e, Nou pa bezwen w ankò, nou pa bezwen w ankò. M vin kote w pou nou ka pale, pou w fè m konprann ke w okipe. Kòman sa? Mwen menm m gentan klè avè w. M di w m okipe, m gen yon moun anndan, m okipe m ap pale avè l, li enposib pou jwenn mwen kounya. Cela veut dire que moun nan avèk mwen menm, e moun nan pi enpòtan, pa vre? E pa kesyon ke moun nan pi enpòtan non, men petèt ke moun sa li menm li plis konprann mwen nan yon sans. Lè m di konprann mwen, se pa paske ant li menm avè m li pran plas ou di mwens, men okontrè li menm li plis montre m ke li konprann mwen nan sans pou l konprann mwen, nan sans ke mwen menm m vle w konprann mwen. Si e kle yon kote mwen de preferans pito ta tou ban mwen. Ou vle m ba w kle a, vre? Ok. Mwen menm nan tristès a, m gade l ap mache pa lòt bò a, l byen anfòm. Ala, genlè sou mwen. M ap tann avè l, konbyen èd li vle bay. M ap tann èd li. M ap rete tou non, m tou met kò m deyò. Nan kay la pou kont mwen, anplis ou plis ou menm bay sa moun ap di okazyon, m pa konnen kòman m te ka di sa, men ou pa bay pawòl mwen valè ankò, m panse ke ou te gentan fè chwa w e m panse ke m aksepte l. E kounya ansanm avèk pa gen kounya ankò cheri. Pa de reyaksyon kisa? Si yon moun nan yon pwoblèm, si yon moun nan yon pwoblèm m pa ka soutni l? Yon moun ki t ap kritize w, ki mete l anfas ou menm ansanm avèk mari w. Fiyanse w byen sè. An? Ok. Pou m onèt avè w, kòm ou poko di m kisa w deside, èske w vle nou kontinye? Ebyen kontinye men ou depann de ou wi. Paske se ou menm Mwen te vini. Se ou k bay chè w okazyon pou enkli l nan vi prive nou, nan vi nou, nan relasyon nou. But m panse se li k ap, se nan men l bagèt majik lan ye, se li k pou di si l ba w chans pou sa fèt. Ekout cheri, mwen te vin la pou nou, pou anfen pou nou te ka viv ansanm. A ke sèl kondisyon. Kòm m tande jenòm sa la pou w ba l ladesant lakay ou paske l pa gen kote, w ap fè yon chwa ant mwen menm e li menm. Si ke ou vle an reyalite ke maryaj nou an li kontinye, li yon reyisit pou nou, w ap fè yon chwa ant mwen menm e jenòm nan. Dakò? M kite w avèk desizyon sa kounye a, se ou menm k ap fini pa pran desizyon. Li pa gen kote pou l ale epi l te sou telefòn konsa. Antouka, kòm li pa gen kote pou l ale, mwen menm mwen gen kote pou m ale. M ale. Ke w rete ansanm avè m. Bebe! Se pa pou kounya. Silteplè poukisa? M konprann ok, m pa gen pwoblèm a sa w di. Men jis ban m. ti tan jis pou m ka pale avè l, paske li te gentan gen espwa ke m ap ede l, men fòk m konkli avè l pou m montre l gen posibilite. Ou gen tout tan w douvan w. Sof ke, mwen menm pèsonèlman, m p ap vin rete ansanm avèk ou nan menm kay, ansanm avèk yon jenòm, yon jenòm ki t ap koutize w. M ap pale avè l, m ap montre l gen posibilite ke l p ap ka rete la. Sa pa depann de mwen, sa depann de ou. Aksyon. Wè. Ebyen, ann fè sa kounya. M panse l t ap mye. Ok. Ba m. Degaje w, lè w fin fè sa, al tou prepare w pou w ka pase kout zanmi w nan, pou w ka pale l de afè maryaj la, pou w ka reenvite l, byensi. Epi, lè nou fin fè sa, pou nou ka tou pase kout ansanm. Ok? Ebyen, ok. M panse lè w fini, ou mèt rele m, e pou nou ka rankontre pou nou ka fè sa. Ou p ap tann mwen?